E nou t ap dòmi nan lari, e sou twotwa anbasad ayisyen, anba, devan anbasad ayisyen nan peyi Chili. Nou, te twouve anviwon nou 150 ki t ap dòmi anbasad la paske nou pa ka peye kay, nou pa travay, e yo mete nou deyò nan kay. Bon, m pa gon kout bon, m pa t ap travay Chili, m gen 2 zan 3 mwa depi m ale Chili, m p ap travay, m pa gen papye. Nan peyi Chili, depi w pa gen papye, ou p ap travay. Ou pa gen papye, ou p ap jwenn swen sante. Depi w pa gen papye, se kòmsi se yon chen k lage nan lari w ye. Depi w pa gen papye. Peyi m nan bezwen devlopman, m ap kontribiye pou fè devlopman. Pa gen pwoblèm. Si w pa vle ale, si w pa vle ale, m pa ka fòse, m pa ka fòse w. Bon, men mwen tounen di ankò, m pa gen anyen ki mal. Prezidan gen devlopman l ap fè, frè pa m nan mèt kontribiye l nan devlopman, l ap pi bon pou mwen, paske si gen yon bagay anplis, non sèlman e pa mwen menm sèlman, men tout fanmi m ap benefisye. Papi, ou anrejistre deja, fanmi? Ok.